Mwen salye tout moun ki pral gade videyo sa a. Mwen di nou shalom shalom. E mwen pote ti videyo sa a pou nou. Pou nou kapab wè nan ki eta pèp ayisyen ye, ki eta legliz ye, legliz Jezikri a. Legliz k ap tann retou Jezikri a. Donk, sa pase e yè nan San Pedro de Macorís, an Repiblik Dominikèn, ke bagay sa a pase. Se yon trajedi ki vrèman, vrèman fè nou ankò yon fwa pèdi valè nou devan Dominiken. Donk, jiskavan, mwen mande w abòne avèk chanèl sa a e lese yon kòmantè, yon like pou nou. Pataje videyo sa pou plis moun kapab wè li. Donk, se yon legliz ki yon legliz Ame Selès. Legliz sa a, pandan l ap travay, e gen yon fi ki rantre nan legliz lan, men fi a sot lopital. Yo priye ansanm avèk fi a, sòti fi a sòti, fi a mouri deyò a. Sa ki pi tris nan bagay la, se ke fi a mouri deyò a kòm Ayisyen, e tout moun ki anndan legliz la se Ayisyen. Yo kontinye ap adore, di ki adore, yo kontinye ap chante. Donk, nou wè la, parabòl bon Samariten an, se pa t an ven ke Jezikri te bay li. E fi a blayi sou do, li mouri. Sa tris, sa se yon wont ke l ye pou nou. Donk, pa gen youn nan moun yo ki sòti swa pou leve vwa yo, swa pou rele lapolis pou fè anyen, anyen ditou, yo konsantre yo, y ap adore, tandike mò a blayi atè deyò a. Bagay la tris, bagay la tris, bagay la fè wont, zanmi m yo. E sa k te pi fè m mal nan videyo a, se ke lè jounalis vini, li rele yo, l ap kesyone kèlke nan yo, yon dirijan legliz ale, li rantre, li sòti, padon, li sòti, li fè moun yo rantre, moun yo ke jounalis t ap kesyone, li fè yo rantre. Sa vle di, moun yo menm jounalis, yo pa gen dwa bay kont randi e gen yon mò ki enstale sou do, menm yon dra yo pa voye sou li. Sa tris. De jou an jou, y ap wè eta nou, de jou an jou, n ap pèdi valè nou. Kote jounalis la te arive di ke se pa Ayiti ke nou ye la. E gen moun ki di ke kilè pou Abinader retire moun sa yo nan anndan peyi a. Pataje videyo sa a pou plis moun kapab wè l. Pou plis moun kapab wè l, mezanmi, nou ta rive pran konsyans. Konsyans de eta nou, konsyans kòm pèp nwa, konsyans, hein, kote ke nou se yon sèl koulè, nou gen yon sèl lang. Pwochen w tonbe mouri, sa pa fè w anyen, sa pa fè w mal. Menm pou ta mande oskou, pataje videyo sa. E pa bliye abòne avèk chanèl sa. N ap rewè ankò pou yon lòt videyo. Shalom.